Bèl manman cheri. Sa k pase? Mwa. Sa k gen menm? Sa va, nou konnen. Chita non. Ma boy. M ta sipoze ba w chèz la. M pa ka chita sou sa. Oh, Viti. Chita. Ou konnen vye zanmi mwen, Viti, m vin kote w la pou m pale yon bagay avè w. Oh, pa gen pwoblèm, di m non, sa w gen la? Monchè, ou konnen chak moun, chak gason m ansanm avèk yo toujou ale kite m. Swa yo kite m pou lòt fi, oubyen yo vire ale, m pa konn sa m fè yo. Ebyen, si w wè sa, w gon pwoblèm. M pa gen okenn pwoblèm. Bon, m gon nèg la, m te tèlman damou l, nèg la ale. M pa wè sa pou m fè ankò non la. Ou te damou l, li ale? Wi. Ou pa janm li Bib la? Wi, m li labib. Ou pa, kisa Bib la di nou? Bib la di ou dwe renmen. Ebyen, se sa m ap di w. Enben ou menm pou soumoun ou, e soumoun ou soumoun wi. Oh, kòman sa? Si Bib la di nou renmen, ki ou menm sa vle di w ap pase Jezi lòd? Bib la di nou renmen ou menm ou damou, soumoun ou soumoun, pa vin kote m la ankò tande zanmi m nan. Sa gen isi.